Atis Ti Mama Official, abonnez-vous à ma chaîne. Yo, Mac 2, sa k ap fèt menm? Nèg poze, nèg poze, nèg fèt menm. Ou konnen depi nèg kòl la yon kote, li kraze sa. E, ban m nouvèl a lekòl ou menm, ane sa menm. Ou konnen menm. Yo pran tèt an nèg, m prèske pa sou lekòl la, sa pou pa non nèg tèlman fanm yo chita ba, rele nèg kòl la, nèg kòl la menm la. Yo, lekòl la se yon bon bagay li ye wi menn, pa okipe fanm k ap bay fè w pa kenbe lekòl ou menn. Yo, medam yo vle chaye m wi menn. Ah, menm mwen m pa konnen jan medam yo ap fè m koulòk non. E, nan ki klas w ap ye ane sa? Ane sa nèg la konpoze nan nevyèm, tèt frèt. Nevyèm? Wi monchè, konnen bagay yo menn. Nèg la Ebyen nèg, pou mwen menm menm nèg, m gen pou m fè yon deplase menn, paske mwen etid mwen m gentan fin fè l. Se ou m ta renmen pou jis pou etid ou ka fèt byen tou menn. W ap deplase? Wi. Sa vle di w ap deplase w ap kite m? Ah, monchè, nèg pa gen zanmi ankò monchè. N ap deplase ansanm monchè. Ah monchè, se fanm ou bay plis enpòtans monchè. Ah monchè, m ap ba fanm yo vag n ap deplase ansanm. M te toujou di w kenbe lekòl ou an sekirite. Yo, ou konnen nan moman la nèg, si pa gen fanm ou pa ka viv non menn. Monchè, ou konnen manman m tann tande w menn, m pa t ka pa t pale de fanm menn. On bon bagay li ye menn. Ah, ou konnen. Oh shit! Yo, son moun pèsonèl. Kòman? Oh ya, se misye, kòman sa ye? Yo, ya, may kontwòl ou menm nèg. Ah, ou konnen. Lekòl la oblije nèg ale yon fwa mesye pa prete nou konnen ti nèg ki la men Nèg Pòtoprens ou ye? Yo, ya Pòtoprens ou ta prale? W ap tou la, w ap tou la avèk misye? N ap tou ale ak misye ankò a? Non monchè, ban m di w. N ap al ansanm monchè, m ale lekòl lòt bò a pito monchè. Ebyen l ap bon pou mwen. Yo, gen lòt bò a menm ap vini. Se la pa manke fanm wi mesye. Ah, wè sa m ap di w la? Li bon menn. Wè sa. Bagay yo bon menn. Pa fin fanm lòt bò a? Anpil, anpil anpil menn. E mwen? Pa gen kout bwa konsa menn, se fanm k ap rele w wi bòs. M pa gen kou menm. Non, ou konnen kon mete linèt la m pa wè klè, y ap rele m. Y ap rele w monchè, wè se te pou misye ankò menn. Sa menm pa renmen kenn nenpòt ti fanm non papa. Ok, ban m di w. N ap wè Pòtoprens. Nan ki zòn tankou a Walaken nou an? Pase yo di n konsa, chak zòn gen anpil fanm. Nan ki zòn? Zòn nan, se li menm, sa yo rele site dè fanm. Tèlman l gen fanm. Sa vle di e kòman rele zòn nan menm ti e? Site dè fanm mesye nou mèt. E pa fanm nou bezwen nou mèt pull up avèk. Ah monchè a de bagay sa m ap pale w monchè. Sa vle di a de site dè fanm m ap pale w monchè. Zòn kote w ta konnen nan Pòtoprens chak kote gen bagay monchè. Ebyen ok mesye. Wè mwen rete Vilaj de Dye kòt a kòt ak Izo. Oh shit! Mwen m lage pye m papa m ale. Oh oh mesye pa n ale. Ou pap fin enjoy video a la epi pou ale san w pa abòne ak chanèl la non. Fè sa kounya map tann ou. Peze bouton wouj adwat ekran w nan ki make subscribe oubyen s'abonner peze l li menm. Ok ou mèt peze l li menm. Ok aktive ti klòch la tou. Ok mèsi paske w fè sa.